Mennen l yon ti kote dlo. Ban m gade ba yo. Al eseye. Double deyò. Tout sa m renmen nan mesye Julmis, nouvo direktè a. Nouvo direktè a pa chita pou moun ap di l tèl kote pa bon pou tèl, non, li menm li met pye l atè tou. Yè, pandan nou wè tout moto, machin, besap kole a, li deplase tou. Si yon moun chache gen pwoblèm avèk mesye Julmis, m pa konn bagay pwoblèm avèk mesye. Men depi lè l pran tèt besap la, m wè se travay l ap travay. Yonn nan bagay ankò, nou, mwen menm kòm chèf operasyon, m te plis motive pou n akonpanye tout ekip direktè a, menm disiplin nan, se paske yo fò sa la, gen anpil bagay k ap fèt ladan ki ka pote ensekirite sou nou, paske lè an Repiblik Dominikèn, pa bliye se yon zòn li ye, plizyè fwa chaloup dominiken yo parèt nan zòn nan, entimide nèg, nèg ame, e gen anpil trafik ki fèt lòt e pa rapò jan ensekirite a ap avanse nou oblije kontwole, kontwole zòn maren yo tou. Videyo sa n ap gade la nou wè kisa l ye. Se moto besap ki kole nan labou, machin besap ki kole nan labou. Wout la pa bon. Gen anpil moun ki di besap ap travay. Non, se manti. Ou menm ki chita Pòtoprens, ou chita nan lòt zòn, ki kote k pa gen besap, ou ka toujou di besap pap travay. Mwen menm tou, antanke yon jounalis ki sot Pòtoprens, m potko antre nan Nòdwès, m te konn di besap pap travay. Men lè mwen vini nan sektè nan Nòdès, kote m ye nan Fò Libète, Wanament la, m wè ki kantite travay besap ap fè. Timoun, wout la pa bon. Wout la pa bon akoz de kisa? Gen yon gwoup malveyan ki pran feeling yo nan rache wòch yo pou yo vann pou yo fè kòb. Men, gen anpil moun ki toujou pote besap plent de sa akoz chak 2 rat pipi, lari a vin enpwatikab, li vin pa bon. Yè, besap te fon deside pou l al fon vizit. Ke vrèman vre, besap te fon vizit. Timoun, menm ap rive besap pa ka rive nan objektif kote l te vle ale a. Men kanmenm besap mare anpil jèn gason ki t ap koupe wòch, rache wòch pou yo vann, pou yo fè kòb. Besap pa t rete nan wòch la sèlman, li te rive bò lamè a. Nou konnen bò lamè a gen pye mangòv yo, pye mangòv yo. Men Pòtoprens nou rele yo pye mang. Pye mangòv yo, kisa yo itil? Yo itil anpil bò lamè a. Tankou gwo ekip ti pwason, lè yo fèt, se nan pye, nan kote ki gen frechè anba pye mangòv yo pou y al kache ti kribich yo. Sa vle di ke gen yon ekip malveyan ki pran feeling nan koupe pye mangòv yo pou yo fè chabon, pou yo pran tè. Besap pa t rete konsa, Besap te vin oblije vin mare plizyè jèn gason. Lè Besap mare yo, se konsa tou, anpil moun pral di Besap pa bon. Non. Anvan w di Besap pa bon, fò w konn ki jan de aktivite moun yo ap fèt nan lari a. Lè Besap arete yon moun, piga w di Besap pa bon. Timoun, Besap pa t rete la. Besap te anonse gen 3 jèn gason, gen 3 Besap yo sanksyone yo jiska nouvèl lòd. Poutèt kisa? Paske te gen yon ti aktivite nan plaj la. Mesye yo, daprè sa pòtpawòl Besap la di, pòtpawòl Besap nan Nòdès di, li di ke nan pandan moun yo nan plaj la, 3 jèn gason sa yo t al tire nan plaj la. Men yo di yo t al tire sou lòd ansyen direktè Besap la ki se Samson Camille. M p ap ret anpil. Non pa m se Pierre Ailé. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne avè nou. Kite grenn like la pou nou. Kite grenn kòmantè pou nou an la. Majeste, nou salye w. E si ou poko achte diri KPK, kontakte nou pou n fè w jwenn diri KPK. E ou anvi fè biznis, achte diri KPK pou vann. E bon chwa ke nou lage w la. Si w pa ka jwenn nou, kontakte nou, nou menm n ap degaje pou n fè w jwenn diri KPK. Sa se moto besap yo ki kole nan labou a. Yo kole anpil. M pral di nou. Gen anpil mwayen lè besap ap travay. M pa vle ankenn moun di besap pa travay. Nouvo direktè besap la ki se Mesye Jilmis. Tout sa m renmen nan Mesye Jilmis, nouvo direktè a. Nouvo direktè a pa chita pou moun ap di l tèl kote pa bon pou tèl non li menm li met pye l atè tou yè pandan nou wè tout moto machin besap kole a nouvo direktè besap la nouvo nòdès la te la tou sa vle di ke li menm li pa dakò pou yon moun ap di l li menm li deplase tou li deplase tou Si yon moun chache gen pwoblèm avèk mesye Jilmis, m pa konn bagay pwoblèm avèk mesye. Men depi lè l pran tèt besap la, m wè se travay l ap travay. Timoun, direktè a pa t chita an plas. Direktè a degaje l tout kote li ye. Tout kote gen entèvansyon besap, li menm li la. Tankou yon chèf, ou te ka chèf la te ka di l m ap chita yon kote, m ap kite sòlda yo ale, non, li menm li deplase li la tou. Kesyon pye mangwòv yo. Kote besap ta prale a, se gade yo ta pral gade pou yo fè yon nouvo sit touristik la. Paske yo di m sit la bèl anpil, kote a bèl anpil. Men malerezman gon gwoup malveyan ki pran feeling nan rache, koupe wòch pou yo fè, pou yo vann, pou yo fè kòb. Men tankou jan m te di nou, besap pa t rive nan objektif kote l vle ale a. Paske 2 sourit ki t ap pipi, yo tonbe nan wout la, yo machin kole, moto kole, tout besap apye, tout besap sal, m ap montre nou jan besap yo sal, pou moun pa di ke besap sesi, besap sela, non. M pa antre nan lojik sa. Ou vle pale besap mal, chache konn kisa besap ap fè an Ayiti, spesyalman nan Nòdès, Fò Libète. Wanament, ann gade kijan sa te ye pandan nèg yo te kole a, besap yo te kole nan lari a. Bon, se fò fò labou, fò labou nou n ap sòti la, anpil difikilte. Ou wè sa m di w la menm machin yo oblije, e sitou konnen machin nou yo, se pa machin zoreken yo ye. Sa fè nou gen machin ki bloke la, direktè a la. E nou gen prè de 2 zèdtan nan wout la la. Ok, lapli bare nou. Direktè! Bon, nou, ou te deja konnen, ou te deja konnen djòb la pa fasil. Sa siwo myèl, sa e yon ti siwo myèl. Men Kodio, jan m wè ou sal, tout kò w sal la, ou te tonbe sou moto a oubyen? Sa e siwo myèl, ok. Non, ou konnen pa rapò wout la, sa vle di kawotchou devan yo bloke. Ou wè sa m di w la? Konbyen tan nou fè nan wout la la? Fò n nan 3 zèdtan. Paske ou konnen Fò Labou ki fè pati de pak 3 Bè. Kisa n ta pral fè la? Non, sou vizit, m pa pase gen anpil dezòd k ap fèt, k ap fèt nan zòn nan, nan pak 3 Bè a, nou konnen jan Leta mande la, nou te pwomèt li konsa. Kòm chèf operasyon, m t akonpanye direktè a e administratè a. Sa vle di tout ekip la. Menm kò disiplin nan avè nou, sa vle di se tout ekip la k nan wout la. Mwen menm m te sou moto. Bon, nou menm. Kòdonatè, kòman sa ye? Ah bon, mesye nou la, nou nan yon moman, m pa vle di difisil, men kanmenm, kòm se djòb la, fò nou fè l. Bon, kanmenm, nou oblije gen detèminasyon, piske se misyon BSAP la sa, sitou nan zòn kote nou soti la, se li fè pati de pak 3 bè. Nou oblije ap chèche pou nou konnen limit yo, e kisa k gen nan yo, pou pèmèt ke nou kapab drese rapò bay ANAP, ou konprann? Se rezon sa. Yonn nan bagay ankò, nou, mwen menm kòm chèf operasyon, m te plis motive pou n akonpanye tout ekip direktè a, menm disiplin nan, se paske yo fò sa la, gen anpil bagay k ap fèt ladan ki ka pote ensekirite sou nou, paske lè an Repiblik Dominikèn, pa bliye se yon zòn li ye, plizyè fwa chaloup dominiken yo parèt nan zòn nan, entimide nèg, nèg ame. E gen anpil trafik ki fèt lòt bò, e pa rapò jan ensekirite a ap avanse nou oblije kontwole, kontwole zòn maren yo tou. Sa vle di nou pa sèlman rete chita, se sa k fè objektif la se motive gade kijan nou ka kenbe zòn nan. Men kounye a la, sa nou vin jwenn nan lè lapli tonbe, sa motive nou tou pou n konnen ki difikilte la gen lè lapli, sa fè lè n ap mache kounye a la, n ap mache tou pare si pou n rete nan raje a pou n dòmi, pou n fè l. Ok, direktè, nenpòt jan n ap fè djòb la. Trè byen. Direktè, mwen pwofite mande w sa, ou menm ki fenk pran chaj BSAP nan Nòdès, kisa chaj, kisa chaj yo ye e kisa plan pa w genyen pou avanse kò a nan depatman? Plan nou se gade kòman nou kapab rann BSAP la sou kesyon misyon li toujou an vi e pèmèt ke yo konnen vrè atribisyon, vrè misyon yo. E se sa k fè depi lè nou fin pran chaj, nou oblije pa rete chita. Se chak jou nou twouve nou nan yon lye diferan pou pèmèt ke nou bay popilasyon an sa yo anvi konnen ki sa BSAP la ye. Se misyon an sa, se sa k fè ke jodi a nou te oblije avèk operasyon, avèk ekip, avèk ekip disiplin nan, avèk plizyè ajan. Voilà. Se rezon an sa. Kidonk nou twouve an difikilte kanmenm, kòm ANAP bezwen konnen ke kòman depatman Nòdès la se yon depatman ki rich an è pwoteje e ke yo pa sitiye de menm andwa. Gon pakou pou soti nan lòt al nan lòt, sa koute pou nou. Sitou nou pa gen mwayen disponib yo pou nou fè l. Men kanmenm, avèk mwayen dibò a pye, motosiklèt ke nou te gen yo prèske fin kraze. Yon machin nou prete la, li sanse kanpe la. Men kanmenm, chèf operasyon an avèk nou la, li pa dekouraje e m santi ke n ap fè yon travay ansanm. Double deyò! Non pa m se Pierre Ailé. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne ansanm avè nou. Kite grenn like la pou nou. Kite grenn kòmantè a pou nou. E si ou poko achte diri KPK, achte diri KPK. Timoun, m pa prete. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Tamale.